Ok. Alright, talè, tann mwen, sorry, alright. Ok. Epi menm kote a, lè n rive nan pòt kot nèg yo ye an, kounye a, sa l di, Jimmy Boya pran bal yo nan men, avèk lapolis k ap vin ranse. Premye foul Jimmy Boya pran, li pa pran bal nan tèt. E jile sou nèg yo k pa t bon. E jile po pistach nou te bay yo k pa t bon. Paske lè Jimmy Boya manyen pòt la, nèg ki nan pòt la tou pase foul. Nèg ki nan pòt la tou pase foul, Jimmy Boya tou tonbe dèyè pòt la. Li chita dèyè pòt la, Pierre Philidor pran bal li a nan lestomak li la konsa. Li tonbe. Paske foul nèg yo pase, nèg yo pran plizyè. Epi Jimmy Boya tou dèyè pòt la. Kounye a nèg yo ap bat pou yo pouse pòt la pou yo sòti. Epi mwen m pase foul nan pòt anndan an sou nèg yo blan. Menm foul lan, lè nèg yo pase foul, Jimmy Boya gentan pran bal li mouri, Pierre Philidor pran bal li mouri, tout nèg ki te kanpe nan pòt la, m t ap di yo deplase ki pa t vle tande m, yo tout pran bal. Yo tout pran bal. E sa k fè lapolis pral pèdi yon mini 14, nou konn wè zam sa yo nan zam Ti Lapli yo. Lapolis pral pèdi yon mini 14. E lapolis pa pèdi Galil, Jimmy Boya. Mesye, m pa bezwen moun fè lwanj pou mwen. Lapolis sa kounya, lapolis sa, Jimmy Cherizier wi. Lapolis pa pèdi Galil la, Pierre Philidor te gen yon mini 14, lapolis pa pèdi l. Se yon lòt mini 14 ki te nan men yon lòt polisye ki pran bal nan men e ke e nèg yo pran. Paske lè nèg yo pase foul, polisye ki pran bal yo, yo kouri kite devan pòt la, yo ranpe y ale. Jimmy Boya mouri, Pierre Philidor mouri. Kounye a m te gen 2 lòt polisye ki nan do m. Pami youn nan polisye sa yo, nèg Idmo ap sonje Je vous aime. Misye te gen yon ti non jwèt Je vous aime. Li kanpe nan do m. Kounye a nèg yo ap bat pou yo pouse, pou yo pouse pòt lan. Kounye a, Galil nan men m nan, m vin ret 7 grenn bal. M rale 9 milimèt mwen. M rale 9 milimèt mwen an. Dayè m di w Jimmy Boya kouche atè a, m ap gad san k ap kouri, Pierre Philidor sou do, sot tonbe. Pa bat. Lè yo pran bal yo pa bat. Yo pa menm goumen a lanmò a. Lè yo tou pran foul la yo tou mouri. Kounye a m di nèg ki nan do m yo, m ap fè on grenn bal, tire m tire m fè grenn bal lan, tou swiv mwen. Paske nèg yo ap pase foul. Fò gen san fò m di w anndan yon kay wi sa m ap di w la. Nan yon chanm wi n ap goumen konsa. Gade salòp ap vin di Babekyou a lach. Nan yon chanm kay. Epi mwen sèlman di nèg ki nan do m yo, nèg yo ap tire foul depi n al pase pou n kouri sòti nan tèt yo nou tout ap pran bal. M a zam mwen konsa epi a lòt men sa m ap peze yo dèyè do m nan pou yo pa fè tèt yo pou yo pa kouri. Epi yon nèg yo ap pase foul. Lè zam nan bloke w ap konnen paske ap pase foul lè yo peze yo pa jete l fè klèp menm kote l fè klèp la m fè grenn bal la baw m di se ann ale. Epi, mwen kouri sòti. Lè m kouri sòti kounye a, m parèt nan pòt la, mwen pase yo foul anndan pou nèg yo pa ka sòti. Kounye a, e goumen l vin ye. Sonje m te di sa, mwen ret 7 grenn bal. Bal mwen vin fini. Tout nèg kouri kite m nèt. Paske menm 2 nèg ki te nan do m yo, lè yo sòti, e kouri yo kouri moute jis anlè. Paske yo gentan wè gen 2 nèg ki ret atè. Letan pou m mande, mesye, bal mwen fini, ban m bal. Tout nèg kache, pa vle avanse. Nèg yo gentan pouse pòt la, yo sòti, epi pandan y ap sòti y ap sove, nèg yo tou pase pran mini 14 la. Lè pou n retounen kounye a, lè yo di mesye, nou gen nèg ki atè mesye, nou p ap tounen al pran kadav yo, nou p ap tounen al pran kadav yo. Kounye a m ap di nèg yo ann ale, ann ale, ann ale. Te gen yon sòlda minista ki te la, ki te avèk yon M 50 nan men l. Nan m pa konnen, nou ka rele l, kòman yo ka rele zam sa a, m pa konnen. Men, e li yo konn met sou tèt cha. Epi l parèt, li pase 2 grenn bal, kèw, kèw! Aprè misye di pa gen moun anndan non. Malgre sa m di n pap avanse nenpòt jan. M ranpe, n ranpe, n ranpe. Epi lè n avanse, m parèt tèt mwen, m fè yon grenn bal, m wè nèg yo pa reponn. M fè yon dezyèm, m wè nèg yo pa reponn. Epi kounye a, n avanse kounye an, m antre anndan, m retire Galil ki te nan kou Jimmy Boy a, m pran 9 milimèt ki te sou Jimmy Boy a, ak tout chajè rezèv, mwen al sou Pyè Filidò. Mwen pran mini 14 ki te nan men l lan, Mwen pran 9 milimèt ki te nan men l lan. Nèg Gran Ravin yo kouri kite yon valiz plen minisyon anndan. Valiz bal. Pandansetan m di nou mwen menm bal mwen fin anndan e 7 grenn bal m te rete. M al fè yon foul avè l tou fini. Mwen jwenn valiz bal. Jij Ducasse a demanti m. Lè m remèt jij Ducasse tout materyèl sa yo, èske m pa remèt jij Ducasse, m di sa se Galil polisye a avèk zam rezèv li. Nou fin pran kadav yo nou met sou yon pòt. Nou pote l ale. Nou sòti a kadav yo, epi m remèt tou lè, m remèt Galil la, m remèt Mini 14 la, m remèt tou lè 2 9 milimèt nèg yo. Si m te polisye visye, polisye vòlè, menm jan nèg ravin yo te pran, menm jan nèg ravin yo te pran Mini 14 la, m te gen dwa pran tou lè 2 9 milimèt yo, m sere pou mwen pou m t al vann. Si m te visye menm jan avè nou. Si m pa t gen espri de kò menm jan avèk nou. M remèt jij lan tout zam yo. M remèt jij lan e valiz bal la. Sa e nan 13 novanm. Nan 15 novanm, Premye minis Guy Lafontant, Michael-Ange Gédéon desann nan baz Udmo vin pase moun nan kaka jan m t ap di an. Michael-Ange Gédéon gentan di gen lòt polisye k ap pale l de mwen, ki di bon yon nèg tankou w, yo pral ban mwen, yo pral ban m zo reken pou m met si mwen, pou m mache, pou n mache manyen bandi nan vil la. Plip! Moun sal ki rele Pierre Esperance lan di te gen masak Gran Ravin, premye minis rale kò l, paske men sa k fè yo tout nèg pral retire kò yo wi. Lekòl Maranatha se yon lekòl misyon, misyonè l ye. Nèg isi, pèp la kale je nou tande. Lekòl Maranatha se yon lekòl misyon l te ye. Direktè a, lekòl la e pou yon misyon. M di w, Mèt Osner Févry, avoka, yon nèg, menm kote a nan laprès, gwo tole, sou radyo Karayib, yo itilize l pou yo fè. Mwen m di pou yo mennen jounalis sa yo ban mwen, m wè Theriel ap fè djòl li fè bòkyè. Tout jeneral ki nan Viv Ansanm. Gen seri de jounalis la, pran yo mennen vini pou yo jije. Si nou wè li pa fasil pou nou, pou nou antre avè yo, pou yo jije, ba yo sa yo merite a sou plas. Menm kote a, yo pran medya, yo ouvè, Pierre Esperance ap pale, yo gentan ap di bagay masak, e yo tou vire bagay la an politik. Menm kote a, premye minis lan, a tout direktè jeneral la, Michael-Ange Gédéon, yo bay lòd arete m. Lè yo rele nou enspeksyon jeneral, tande nou fè n ap moute desann. Epi kounye an, vin genyen moun nan medya yo tou, laplipa, pa t yo tout, ki te vin fè ti pale. Pami yo, Garry Pierre Paul Charles. Li te fè ti pale, li te di non, nou pa ka arete polisye yo konsa. Polisye yo pa ka al nan operasyon Gran Ravin pou yo tonbe, epi pou se konsa nou chwazi remèsye yo. Garry Pierre Paul Charles fre bouch li nan bagay la. Aprè sa kounye an, yo ban mwen 6 mwa sispansyon san sòld. Mwen di m fè 6 mwa san touche. Yo ban m 6 mwa sispansyon san sòld. Oke, lè m vin repran sèvis, m retounen vin al travay. Epi, m la, m vin yon ti jan kanyank kanyank, menm foug mwen te gen an, foug mwen kòmanse vin bese. Epi, m vin di kyèt, e ban m repliye anba lakay mwen Dèlma, paske se youn nan kote ki fè e ke ki te leve kanpe boule kawotchou mwen, ban m kontinye sekirize zòn mwen pito. Se la nan sekirize zòn, ok, nan sekirize ba Dèlma kont gang, kont seri de bagay, se la nan goumen kont nèg k ap fè kidnaping, e la nan goumen kont vòlè k ap kase kay moun, e la nan goumen pou enpeche nèg kase ti boutik malere malerèz. M vin kanpe nan zòn nan, m ap pwoteje tout bagay sa yo, epi nèg politik pral voye vin ofri m zam a lajan e ke pou m te bloke Jovenel Moïse pou l pa t pase anba Dèlma. Epi se la nèg yo pral foure non m nan masak Lasalin. Ok. Polisye pa defann mwen nan dosye Gran Ravin. Lè yo vin met non m nan masak Lasalin, polisye pa kanpe pou mwen ankò. Ebyen, ou mande m si m fè gang yo konfyans? Epi lapolis atake la, Krisla pa konn kote pou l met bouda l. Voye chache, voye chache Babekyou, voye chache Babekyou. Depi lapolis atake m la, Mikanò gentan voye nenpòt 80 nèg, 200 nèg vin chache m. Non sèlman nèg yo ap ret goumen, epi mesye Babekyou pa dwe kot bal ap tire a, pa gen yon bal pase bò kot Babekyou. Nèg yo pa vle yon bal pase bò kote m alevwa pou m ta pran bal. Se mwen kòm granmoun kannay, se mwen kòm granmoun tèktèk, se mwen kòm granmoun dezòdone ki toujou ap pran zam ki cho devan pou ki al goumen. Enben wi, M fè Viv Ansanm konfyans mil e mil fwa, on milyon fwa ke lapolis. Ann ale pou lòt kesyon an. Se byen, donk, m kontan sa. Donk, pou fini, menm jan m toujou di l, nou gen yon sèvo, nou gen de pye, nou gen de men menm jan avèk blan yo. Donk, sa blan yo fè, nou ka fè yo tou. Donk, il sifi ke avèk konsyans ke n ap pale a, donk, otrefwa, kisa Ayiti te reprezante. Jounen jodi a, gen anpil moun ki o kote de Repiblik Dominikèn, donk, yon espas ke nou fè de moun jwi libète yo, jounen jodi a, de imilyasyon ke n ap pran. Donk, ki inisyativ, paske Garry Conille, ke nou klè sou sa, pa gen anyen Garry Conille ap fè, paske la, tout chèf deta, tout chèf. Ban m di yon bagay, ban m di yon bagay, tout imilyasyon frè ak sè nou ap pran Repiblik Dominikèn, premye konplis la, Avan menm wi, se vre leta vòlè lajan, e vre leta fè sesi fè se lòt bò wi, men premye konplis ki koz pèp nwa ale la, e nèg a zam ki te koz yon pakèt moun kouri kite peyi an. Gen moun e paske yo te kidnape pitit yo, tande, tande, gen moun e paske yo te kidnape mari yo, madanm yo, yo te kidnape pitit yo, frè, sè yo, matant yo, yo peye yon premye kòb kidnaping, e yo wè si yo te kidnape yon dezyèm moun, yo pa t ap kapab peye kòb la. Oubyen ti rès kòb yo rete a pou l pa t fini, yo al achte yon kay an Repiblik Dominikèn, yo al fè biznis Sendomeng, epi yo kouri kite peyi an. Fòk nou konsyan se nèg a zam ki fè sa. Fòk nou konsyan ke se nèg a zam. Yon gwoup ayisyen ki wè peyi a pa gen sekirite, gen seri de pwofesyonèl ki chwazi al pase mizè an Repiblik Dominikèn. Sa yo, nou konsyan de sa. Men, si Leta te pran responsablite l, si n te gen yon Leta serye, si n te gen yon Leta ki te respekte tèt li, e te moun yo te ye, pa t ap gentan gen tout nèg a zam sa yo, pa t ap gentan genyen e ke tout ensekirite sa yo pou Ayisyen te oblije kouri kite peyi a al pran imilyasyon. Se poutèt sa nou di, Premye moun ki koz ayisyen ap pase mizè sa yo, se Garry Conille paske li te nan vòlè lajan CIRH la. Garry Conille se youn nan moun ki te nan vòlè lajan CIRH la ki koz ayisyen ap pase mizè la. La famille Martelly, la famille Laurent Lamothe, la famille Jocelerme Privert, la famille René Préval, la famille Jean Max Bellerive. Nou bliye si moun sa yo gagote 4 pwen konbyen milya de dola. Lajan sa ki te ka devlope Ayiti, ki t ap fè Ayisyen pa ta pral al chache ti travay an Repiblik Dominikèn pou y ap vyole gason menm jan a fanm. Jodi a, menm si nèg a zam yo koupab, fò nou konsyan moun sa yo, yo menm yo met peyi a kote l ye la. Ou panse ke li pwobab ke tout dirijan sa yo, ki te vòlè tout pil lajan sa yo, yo gen mwayen posib pou yo remèt tout lajan sa yo, donk pou konstwi yon gouvèneman ki diy, ke menm jan o kote de Repiblik Dominikèn minimòm, donk tyen aske ke pou pèp yo ka manje, pou pèp yo ka viv nan sekirite, plizoumwen. Ou panse ke dirijan sa yo, ann pran ansyen senatè, depite, e minis, tout minis sa yo ki pran tout lajan kòb pete kraze, ou panse. Bon m di w frè m, m pa renmen kesyon w poukisa m pa renmen l? Ou sa w konnen m pa renmen kesyon an. E yè ou ka pat nan live la m te di w yon bagay. Wè men menm, m pa gen pwoblèm e w ap pale lè w rele m chèf gang Babekyou. M pa gen pwoblèm e Mura Robin m wè k pral moute la rele m chèf gang Babekyou, bandi Babekyou, kriminèl Babekyou. Men m pa dakò yon grenn jounalis an Ayiti rele m chèf gang. Ou konn poukisa? Paske jounalis an Ayiti yo san diyite. Jounalis an Ayiti yo san karaktè. Sa m vle di pa la? Menm jan yon jounalis an Ayiti lè l ap pale de Jimmy Cherizier Babekyou l di, e m pral fè n tande yon deklarasyon chèf gang Babekyou fè. Enben lè l ap pale de Don Kato e pou l di, m pral fè n tande yon deklarasyon chèf gang Don Kato. Lè jounalis Ayiti ap pale de Youri Latortue pou yo di m ap fè n tande deklarasyon chèf gang Youri. M pral fè n tande deklarasyon chèf gang André Michel. Si nou pa ka rele André Michel chèf gang, si nou pa ka rele Marjorie Michel manman gang, si nou pa ka rele Rosemila Petit Frère manman gang, si nou pa ka rele Michel Martelly chèf gang, si nou pa ka rele Laurent Lamothe chèf gang, si nou pa ka rele Jocelerme Privert chèf gang, si nou pa ka rele Assad Volcy seri de jounalis la chèf gang, m pa dakò nou rele m chèf gang. Menm jan lè nou di nou pral pale a ansyen senatè Don Kato, fò di nou pral pale a ansyen polisye Jimmy Cherizier Barbecue. Depi nou met chèf gang devan m, fò nou met chèf gang devan moun sa yo. Paske moun sa yo se gang yo ye k mennen peyi a kote l ye la. Sa vle di kisa? Moun sa yo, si nèg a zam ap pran bwa kale, fòk nèg sa yo pran bwa kale. Depi n ap kontinye ap onore moun sa yo, epi nou vin di n ap bay nèg a zam bwa kale, Sa k pase Pon Sonde a e bonjou l ye. Monchè, se rezon sa k fè jounen jodi a, m santi m lib pou m ka pale ansanm avè w. Otrefwa, m t ap santi m yon ti jan mare pou m rive nan nivo sa. Poukisa? Akoz de diskriminasyon. Se sa m toujou di ke, pou m fini, se sa m toujou di, gon nèg ki te di m konsa, non, nèg a zam yo, se de mouch yo ye, se de mouch yo ye. M di non. Pa wè l konsa. Si kay la gen ansanm de fatra ladan l, ou pa janm netwaye fatra sa, ap toujou gen mouch. Kisa? Senatè depite. Senatè depite. E fin konkli, fin konkli pandan w desann kòm ou te di ou pral travay, m t ap sèlman avanse, m t ap sèlman avanse yon bagay pou ou. Ban m di w yon bagay. Ou gen yon papa ki nan kay lan. Ki wòl papa? Papa se yon stabilizatè li ye. Papa se li menm ki la, tande wi, papa se li menm ki la, lè manman an gen yon ti kote l fayi, li menm pou l remet lòd nan kay lan. Si yon papa leve, ou pa janm chache konn kòman pitit ou manje, ou pa konn kòman l al lekòl, ou pa janm voye je sou li. Papa, tout sa pitit la fè, li vòlè yon liv yon lòt timoun, lè l vin lakay ou a liv la e sere w sere pou li. Timoun nan vin wè l ka vòlè. Kounye a l vin santi ke li konfòtab paske li vin gon moun ki nan konfyolo avè l, ki konplis li. Ebyen, sa m ap di w la frè m, e menm jan pou nèg a zam avèk politisyen isi. Bon, si gon bagay frè m, lè nèg yo ap destabilize peyi a sou Jovenel Moïse menn. Nèg yo bay nèg a zam yo, non sèlman yo bay nèg a zam yo garanti ke nou mèt fè sa nou vle, anyen pa ka rive nou wi. Sa m vle di pa la, èske n sonje Kafou Marasa bloke, SWAT al debloke l li vole anba kout bal. Nou sonje nan aswè valè lwanj radyo Zenith fè pou nèg 400 mawozo? Nou sonje lwanj y ap fè y ap di nèg yo kanpe rèd dèyè barikad yo? Nou sonje Jeff, nou tande, nou sonje Jeff dènyèman di André Michel e ke ou sonje sa w te vin konn ap di ap fè avè nou Kanaan? Vitelòm mwen di w sa mwen menm, m ka kite la kounye a bay live non epi m al sou gwoup viv ansanm m al diskite tout bagay mwen. Lè Vitelòm eksplike kòman Fantom 509 fòme. Sa yo ban m eksplike nou bagay. Kounye a vin gen viv ansanm. Gon epòk gen bagay nèg yo pa t ap di m paske nou te enmi. Gon epòk nèg yo t ap envesti kòb pou yo te wè kòman pou yo te ka touye m. Mwen menm tou si m te jwenn touye yo m t ap touye yo. Men jodi a se viv ansanm li ye. Tout nou tout tout pale tout pawòl nou. Se youn nan pi gwo pwoblèm politisyen ayisyen genyen. Bagay wè bagay ki rele viv ansanm sa? E pa pou granmesi yo itilize Ezayi Seza. E pa pou granmesi yo itilize Louko Dezi. Ou ka panse se pou granmesi y ap itilize Johnny Ferdinand, Guerrier Dieuseul pou kraze viv ansanm lan. Bagay sa gen gwo gran nèg ki dèyè l pou viv ansanm sa kraze. Gen gwo politisyen ki dèyè l. Gen gwo patwon medya ki dèyè l pou viv ansanm sa kraze paske si ta gen yon tribinal entènasyonal ki rele bon tribinal vre, yon sèl mizik wi k ap chante nan tribinal la. Ala kriye k pral genyen, ala rele k pral genyen. Paske si a, mesye, kòman m pral arete Vitelòm, kòman m pral arete Jeff Canaan pou m kite André Michel dèyè mesye? An! N ap pale de Luckson Savyen avèk Meyè, n ap pale masak Pon Sonde. Kòman m pral arete Luckson a Meyè pou m ta gade Profane Victoire Youri Latortue nan lari mesye? Mesye, ban m di nou yon bagay, nèg a zam yo tèlman detèmine la, depi n pa pran konsyans pou n rekonsilye, pou n fè dyalòg, pa wè moun ap fè dyòl yo fè bòkyè lè maten nan radyo Karayib la, e nan mouda moun yo wi. Nèg a zam tèlman detèmine la frè m. Paske, mesye, nèg la pa egare pou l wè moun ki t ap ba l zam yo. Paske kòman zam yo antre? Bon, nou te nan konfyolo avè yo. Nou te nan konfyolo avèk yo. Imajine w, gen depite, wi. Gen depite, wi, nan dosye operasyon Gran Ravin nan, ki te kouri pran lapawòl, wi. Nou sonje jan Pretan Belizè te pale nan dosye Gran Ravin nan, t ap pale de masak Gran Ravin. Kòmsi, nèg yo te gen, nèg, wè, men se tout sa n fè nan peyi a kont Jovenel, nou fè l nèt. E laprèv an è byen grand, al gade pou n wè, oke, sou pouvwa Ariel Henry an. Al gade tout polisye. Bon, men Rameau Normil la menm kòm direktè jeneral. Bon, Rameau Normil menm e ou ki te fè arete polisye yo. Al gad tout polisye ki te patisipe nan tiye swat Kanapevè. Al gade tout polisye ki te nan Fantom 509 ki t ap destabilize an peyi an, sa k te nan prizon yo, pandan André Michel Ariel Henry moute a yo lage tout. Sa k pa t nan prizon, yo te met avi de rechèch dèyè yo, yo retire tout avi de rechèch yo. Sa k te nan lapolis yo te gentan revoke, yo retounen entegre yo la, yo polisye toujou. Al gade pou n wè. Tout nèg ki te nan Fantom 509 yo sa k rive yo, si yo pa pwoteje yo. Epi ou gade wè, ou gade wè Pierre Esperance nan mouda m la, e pou Jovenel m t ap travay, e Jovenel ki kreye, ki kreye G9. E nan bagay Jovenel kreye G9 sa, y al kreye, yo di e Jovenel ki kreye G9, e G9 mwen menm ki repete sa. M pa bezwen moun fè lwanj pou mwen, men jeni an. E mwen ki te kreye G9 mwen, avèk Chris, avèk Isca, avèk Mikanò. Nou kreye G9 nou. Yo di se Jovenel, yo di se madam Lalin, yo di se Dorcena. Kounye a, yo al fè je pèp. Enben je pèp la ki te kreye pou ki te goumen a G9 pou yo. Kounye a, yon dènye kout kreyon ki rele Chris, yon dènye kout kreyon ki rele Ti Lapli Izo, yo met tèt yo a Babekyou, men Viv Ansanm. Enben se Viv Ansanm sa k bay nèg yo pwoblèm nan. Konkli pou nou, no choice pou n pran, pou n pran, pou n pran, pou n pran Mira. Donk, m kontan anpil mouvman sa, e m panse Viv Ansanm, jounen jodi a, donk si yon sivil te ka rive nan zòn sa yo, tankou nan zòn ba Dèlma, donk si l se yon inosan, ke l pa viktim oparavan jan l te konn fèt la. M panse, Frè m, frè m, mèsi anpil. Ban m di w bagay frè m, ann ale pou m pran Mira. Ban m tou repete w li, ann ale. Pase, m gentan wè kote w prale a, ban m reponn ou paske konnen fò n ekonomize tan. Si yon moun pa ka frekante ba Dèlma, koupe sa fè tiktok avè l pou fè w rann mwen sèvis sa. Si w yon moun pa ka frekante ba Dèlma la, rann mwen sèvis lan wi, fè tiktok avè l mwen. Si yon moun wè w pa ka frekante ba Dèlma la, e pa Jimmy Chéry, se Babekyou, e pa nèg Babekyou yo ki fè w pa ka frekante l. Se paske gen yon gwoup polisye Depi yo jwenn ou ap soti anba Dèlma, yo di w nan gang a Babekyou yo mete w nan cha al fizye w. Si e pou nou menm anba Dèlma, tout moun ka pase pa gen anyen k ap rive w. E Mira ann ale. Ok. Mwen, anvan m pale, m ap salye w konsa. Mèsi anpil frè m. Paske w ap rete yon polisye.